Mesye dam la sosyete bonswa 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 nou konnen zen bri kouri nouvèl gaye m gen zen pou nou hehey vin tande vin tande kòman yon pè ap imilye Ariel Henry a tout gouvènman nan an fransè mezanmi se konprann yo pa konprann Pè a se nan prizon l voye vagabon sa yo wi. Yo pa konprann sa. Pè a di yo sa an fransè. Pè a di yo se yon bann vòlè yo ye, se yon bann kriminèl yo ye pandan ke gen yon seri de inosan ki andedan prizon k ap pran, k ap bwè prizon pou granmesi. Pandan ke yo menm nan gouvèneman a tout Ariel ap brefete, ap gaspiye lajan. Plas yo se nan prizon l ye. Mezanmi si se mwen kap di nou nou pap kwè m. Banm fè nou tande mon pè kap pale avèk Ariel a tout gouvènman n nan. Li pa voye komisyon ba yo non se nan boul figi yo l di yo sa. Ann pati avèk bagay lan. Mwen enspire de la Bible ki di tou senpleman la justice elève une nation. Ebyen, pourvu que en Haïti, la justice est injuste, olye Ayiti leve, Ayiti tonbe plat atè. PM, M konnen se medsen ou ye, ou pa jiris. Avoka yo, òm de lwa yo, yo konn tou fason pou yo kontoune lalwa. Wou menm PM, m ap ba w konsèy sa avèk tout gouvènman an. Menm si ou pa jiris, ou gen dwa baze sou premye kouplè Desalinyèn nan, ki sot di nan mitan n pa fèt pou gen trèt. E si peyi Dayiti nan eta ke l ye a, pa gen lòt moun ki mete l nan sitiyasyon, se trèt yo. Ebyen, kisa pou nou fè? Kisa? Kisa pou fè pou nou? Deja. Alò, moun ki pa konprann, moun ki pa byen konprann, lè w di gouvènman defakto, yo panse se yon mepriz. E poutan gouvènman defakto se yon gouvènman de fèt, yon gouvènman ki la pwovizwaman. Nan tout lari a, se non PM lan w tande. Men èske se PM lan sèlman ki koupab? Non. Ebyen tout moun ki koupab yo PM mete yo anba kòd. Gouvènman pwovizwa. Ankò, jan yon ekspresyon di l, li pa la pou lontan. E kòm li pa la pou lontan, an nou chèche pou n fini byen. E meyè fason, sèl fason pou fini byen, se chanje pèsonèl penitansye nasyonal avèk prizon yo. Sa vle di gen twòp moun ki inosan ki nan prizon e poutan gwo potorik koupab yo ap mache taye banda. Sèvis, sèvis pou rann nou. E sèvis sa a w ap rann tout gouvènman sèvis la, w ap rann tout kominote ayisyèn nan sèvis la, jan nou sot di l, la justice élève une nation, se sèlman lè ou fè pèp ayisyen jistis, n ap ka di drapo nou an kapab flote, flote trè trè wo. Se sa k fè, nan zafè trèt nou sot ap pale a, ou pa bezwen konnen kèsyon koulè. Ou pa bezwen konnen kèsyon akwentans politik. Depi yon nèg se trèt, arete l, mare l, mete l nan prizon. E se byen senp. Se byen senp. Se byen senp wi PM. An nou pran zafè paspò k ap pale a. Se pa PM lan ki monte paspò, se pa gouvènman ki monte paspò. Men se nèg ki nan imigrasyon k ap fè magouy avèk paspò ki fè paspò ra, paspò chè. Alò, nou p ap kite bourik pou nou bat makout. Tout nèg ki konplis, baton, kòd, prizon. An nou pran ensekirite a. Ensekirite a. Se yon seri de gwo nèg, gwo potanta k ap fè zam rantre, k ap distribye zam e ki mete tout moun nan kouri. Ebyen, tout moun ki konplis e tout moun k ap rabese nasyon an, yo pa gen lòt kote pou yo ye, se nan prizon. An nou pran tout enstitisyon nou yo ki plat atè avèk kèsyon kòripsyon. Ebyen, tout moun ki tranpe nan kòripsyon, e se kòripsyon ki plonje peyi a nan sitiyasyon difisil ke l ye, pa gen lòt kote pou l ye, se nan prizon. Pwovèb la di, nan benyen, nanpren kache lonbrit. Tout moun ki obstak pou peyi Dayiti avanse, kòm mwen sot pale don kesyon pon, ann pa kite se pèp la ki bay tèt li jistis, men an nou kite lajistis fè travay li kòmsadwa, e tout moun ki nan sistèm jidisyè ki ta mete yo an kwa pou lajistis pa fè travay yo, yo menm tou yo dwe ale nan prizon. Nou konnen gen nèg ki pa ta renmen al nan prizon jan prizon ye a, paske lakay yo, yo alèz. Si se elektrisite pou nou mete nan prizon, n ap mete. Si se è kondisyone pou n mete nan prizon, n ap mete. Si se bon kabann pou n mete nan prizon, n ap mete. Ebyen, tout moun ki koupab fèt pou anba kòd. Alors, ce faisant ainsi, le drapeau d'une nation comme étant un puissant symbole de fierté nationale, de l'identité et de la souveraineté, nous serons fiers en Haïti d'hisser haut, très haut, très très haut notre cher bicolore et laisse-le flotter à chaque instant jusqu'à ce que celui qui est monté au ciel reviendra nous chercher pour partager sa gloire avec le Père et l'Esprit Saint. Don't wait. You could be earning points toward your next trip with the JetBlue Plus. Ou wè sa m ap di nou an la? Pataje li. Pataje li. Gade kòman nou wè pè a pran sanl pou l di Ariel Henry a tout akolit nou yo nou sipoze al nan prizon. E nou menm pèp la kap jwe wi. Si nou pa tap jwe lè konsa moun sa yo pa ta sipoze ap fè nou pase mizè konsa non. Alò a bon entendeur salut. Pè a pa li pa li pa preche vyolans non. Men l di kisa ki pou fèt. Nou menm pèp la si nou wè moun yo pa vle fè l. Fè l pou yo. Se paske nou pè yo mete nou kouche nap dòmi. M wè nou te leve la avan yè la. n ap bay de ti bwa kale. On sèl moman la nou kanpe. Gade kou nou kanpe a, gade sa k ap pase. Polisye kòmanse mouri. Y ap boule cha. Men kiyès ki di nou kanpe? Gade on dezòd. Ou pa tande sa pè a sot di la a? Tout moun sa yo ki trèt nan ran, paske yo di dans nos rangs point de traître, men nou menm nou gon pakèt trèt nan ran. Retire moun sa yo nan kòsaj nou, ke yo te abiye, ke yo te sal. Pase tout mesye gwo palto yo, nou kite yo ap mache byen gra wi. Ap manje byen pwòp wi. Ti lajan yo mete sanksyon sou kont yo a pa fè anyen. Alò nou menm pèp la, tande sa yo di a, tande sa pè a sot di a la nou menm pou nou mete l an pratis. Mete li an pratik paske pè a sot voye, li voye dlo a l pa mouye pyès moun. Men l pale dirèkteman avèk gouvènman vòlè sa, avèk Ariel Henry. Alò, se sa ke m te vin pote pou nou, nou konnen depi ti bagay la tripotay la cho m ap pote l pou nou. Se te Mrs P 56 k ap pale avèk nou. Pa bliye abòne, banm ti pous la. E nou konnen depi nou banm ti pous la se sa nèt. M ap kontan e m pral chache lòt bagay pou nou. Pataje videyo a avèk tout zanmi nou ki nan Facebook, ki nan TikTok, ki nan YouTube, ki nan Twitter, ki tout kote. Pataje l, pataje l, pataje l. Se sa mwen te pote pou nou aswè a. Merci beaucoup. Bonne nuit.